M ap rele anmwe nan tèt Leta ayisyen pou m fè yo konnen se volonte mwen te genyen pou m te prepare yon jèn doktè ki pou te sèvi peyi l, ki pou te pran swen malere, malerèz, lè y al lopital ki pa kapab jwenn swen. Paske yon grenn doktè pou chak 1000 Ayisyen, si l pa plis. Se pa kapab m pa t kapab fè pitit mwen pati. M te kapab fè pitit mwen pati depi a laj 10 an, 11 an, menm depi a laj 2 zan, m kapab di sa. M te kapab fè pitit mwen pati al nan peyi etranje. Men se te volonte m pou m te genyen yon grenn doktè k ap sèvi peyi l, k ap ede pèp malere, k ap ede peyizan ki te konn ede papa m plante pwa, plante mayi, plante bannann, plante kafe, pou te fè edikasyon nou, pou nou t al lekòl. M pa t gen chans mwen pou m te yon doktè. Lè youn nan grenn peyizan sa yo oubyen nan pitit peyizan sa yo te rantre Pòtoprens te vin ka doktè pou m te ba yo yon piki, pou m te di nou pa bezwen peye m paske nou te konn ede papa m travay. Men m te prepare yon pitit ki pou te fè sa m te gen nan tèt mwen pou m te fè, lè yon grenn peyizan te sòti an pwovens, li te vin Pòtoprens pou l te konnen papa peyizan sa a te konn ede papa m, granpapa l travay, li dwe l yon piki gratwit. Aprè tout tolalito ki fèt, tout dilatwa ki fèt, papye vin ayere nan sant de lotopsi, ale t vini, ale t vini, pou yo te dekouraje m pou m te antere pitit mwen an, ki se Dulency Durandis, doktè finisan an medsin. Mwen te arive dekouraje vre, mwen te antere l. Imedyatman m fin antere l, nan samdi, nan lendi, se lè sa y ap voye mesaj ban mwen pou m pote l vini pou otopsi. Mwen ame m dekouraj. Le 12 me, mèkredi ki te 12 me, m ale m detere pitit la. San ke m pa pè santò a, san ke m pa pè e ki enpak li pral fè sou mwen sikolojikman, san ke m pa pè kontaminasyon li te kapab pote nan mwen menm e nan fanmiy mwen, mwen detere l, m ame m dekouraj, mwen detere l, mwen pote l bay fè otopsi a. M ap mande minis de la jistis, si se li menm ki responsab, minis sante piblik la, se li menm ki reskonsab, tout reskonsab peyi a, si ke mwen pran responsablite m, mwen detere pitit mwen, m te fin antere pou m fè yon otopsi, se paske mwen wè li pran yon lanmò, se yon lanmò sispèk. Se paske mwen gen dout sou lanmò pitit mwen ki fè ke m kapab a menm dekouraj pou m al detere l jis nan mòn Tonm Gato. Pou m pote l vin Pòtoprens, mwen depanse yon dezyèm lajan pou m fè yon demi lòt antèman, pou m te kapab al detere l, pou m pote bay fè otopsi, se paske m ta bezwen konnen egzakteman koz lanmò pitit mwen. M ap mande Leta ayisyen, si yo pa vle m siside tèt mwen sou kont yo, si yo pa vle m touye tèt mwen sou kont yo, pou m jwenn rezilta otopsi pitit mwen an, le pli brèf dele, san reta, san pèdi tan. M ap mande a responsab ki la pou founi rapò dotopsi a, pou yo aji dan le pli brèf dele, si yo pa bezwen m tiye tèt mwen sou kont yo, si yo pa bezwen m siside tèt mwen sou kont yo. Paske si m pa ka konnen rezon pitit mwen an mouri, ke m pa bezwen viv ankò. Paske remò k ap tiye m, m te kapab, m te gen tout kapasite. M s on moun ki rezide depi 1977 Ozetazini. M te gen kapasite pou m te rantre pitit mwen Ozetazini, pou l t al nan yon lòt peyi, pou l t al lekòl, pou l t al aprann sa ke m te vle, m te renmen pou l te aprann nan. Men m te prefere kite l ann Ayiti pou m te voye l nan inivèsite Kiskeya pou l te ale lekòl, pou l te aprann medsen, pou l te ka ede malere, malerèz ki pa kapab jwenn swen de sante lè yo al lopital. Alò, jodi a, li mouri nan yon kondisyon ke pèsonn moun pa ka konprann. Yon kondisyon doutez. Yon lanmò doutez, yon lanmò sispèk. Mwen mande nou, silvouplè, ankò, pou ke m viv, kontinye viv nan mond lan, fò m konnen rezon, koz lanmò pitit mwen an. Depi m fin konn rezon, koz lanmò a, m ap viv. M ap reziye m, m ap di, Bondye bay, Bondye pran. Menm jan Jòb te di, Dieu a donné, Dieu a ôté, que volonté l soit faite. Se sa m ap di. Men tout tan ke m pa ka konn koz lanmò pitit mwen an, ki jan pitit mwen an mouri, m pa santi m vle viv ankò, m pa santi m bezwen viv sou tè sa ankò. Silvouplè, souple, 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 Leta ayisyen, Leta responsab, m konnen gen moun toujou nan peyi a ki konn valè yon medsen, ki konn sèvis yon medsen, yon papa ki bay avwa l, ki ba l tout sa l posede pou l pouse yon timoun lekòl, pou l fè l rive medsen nan fakilte Kiskeya, se pa yon mens afè. Alò m ta mande yo silvouplè, fè m kado sa a, ban m ti kado sa a pou m konnen egzakteman koz lanmò pitit mwen an, brèf dele, san reta, san pèdi tan. M pa kwè pou y ap tann yon mwa, tann 2 mwa, tann 3 mwa. Rezilta yon otopsi se bagay ki fèt nan jodi 3, 4 jou ke rezilta a bay. M pa ta renmen lankèt se pouswi a. M mande nou silvouplè pou nou fè m konnen koz lanmò pitit mwen an pou m kapab viv de twa ane ankò. Oubyen, si nou wè si m siside tèt mwen, l ap pi itil nou, l ap pi bon pou nou, n a fè m konnen. Men m mande nou silvouplè, tanpri souple, Leta responsab yo, pou nou fè m konnen rezilta otopsi pitit mwen, brèf dele, san reta, san pèdi tan. Mèsi, se te ankò Prosper Durandis, papa le jeune docteur Dulency Durandis, âgé de 29 ans, ki mouri nan yon kondisyon ke pèsonn pa ka konprann, yon kondisyon doutez ke pèsonn pa ka konprann. M ta renmen pou limyè fèt sou lanmò pitit mwen an. Mèsi ankò.